C'est tout seul qu'on devient quelqu'un. Personne ne remarque votre douleur, mais tout le monde remarque vos erreurs. Tu n'as rien, pourtant on te déteste. C'est la lumière qui est en toi qui dérange leurs démons. Tu ne peux pas t'entourer de personnes négatives et espérer vivre une vie positive. Il vaut mieux une fin douloureuse qu'une douleur sans fin. Ne vous inquiétez pas pour votre avenir, Dieu sera avec vous pour prendre soin de vous. Alò, m te vle pale avè w paske m aprann yo atire plis de mouch avèk myèl ke de vinèg. Èske m konn bat ou souvan? Non. Vwala. M toujou pale avè w. M pa renmen fokis sou sa Lene ap di, men pa bliye lè lyon bèl zorèy. Sa rive nan zòrèy mwen, jeune homme ki fè très li. Ou wè de kiyès mwen pale sou, m pa konn non l. Dènye fwa m te wè avè l, l te di m se yon vagabon. W ap pale de kiyès? M pa konn non l. Men m si wè kiyès. Rimè di, bon m di rimè, ke w konn fè soti avèk li, an tèt a tèt, tou sa. Ekoute, sa pa t ap deranje m. Men pèmèt mwen di w ke mwen estime se pa ankò le moman. Anplis, m pa la pou m chwazi, men jan de tip sa yo, an nou pa inyore ke sosyete a wè yo yon lòt jan. Pa bliye nan sosyete n ap evolye a, ou konprann? Lekòl, ansanm de tou sa, moun li pa match selon mwen. Poukisa li pa, men m pa nan anyen avè l papi. Aprè sa Kenny se yon moun ki byen, li saj. M prevni w. Papi, pou cheve a. M pa jije li. Mais c'est quoi le problème? Se ke m twouve se pa ankò le moman e jan de tip sa yo. Men m pa renmen avè l, sòti a yon moun pa vle di fòseman ke ou nan yon. Men e pa sa sosyete a panse. Ansanm de tout sa. Papi, ou kwè E mwen konn wè li, ekoute, ekoute. Mwen konn wè li dan de klèb, night club, imajine w kòman w ap santi w si ta gon arestasyon, yo arete li poutèt, kisa w konn de li anfen? Anyen. So, sa m t ap di w. Dakò papi, M pa swete pale de sa ankò. Non, pwomi. Rose, sispann telefòn ou an devan. Èske m pa t pale w pou jenòm ki fè très la? Èske m pa t pale w? Pale! Èske m pa t pale w? Papi! Papi de what? Tande, m pale w, si w vle m eseye manyè fòt lan, m ap eseye l. Paske kòb sa yo m ap envesti nan deyò lekòl la, m p ap pèdi yo pou li. Jan w vle l la, m ap fè l avè l. Oke? Jan w vle l la, m ap fè l avè l. M pale w byen pou li, ou pa dakò? Kòm se yon vagabon li ye, m ap mete m an sistèm vagabon pou m pran l avèk nou. Si se lekòl ou pa anvi al ankò, di m. Epi m pa peye l, epi that's it. Nan lari a. Al fè menm jan ak tout sa k fèt yo. Tout sa k fè yo, yo fè wout yo, pa koute paran yo. Men papi, fò aksepte chwa m. M bouke gaspiye konsèy mwen avèk nou. Olye y ap di n ap gaspiye jenès nou, se mwen k ap gaspiye konsèy mwen avè w. Ok, kòman pou m t ap gaspiye Li pa ka itil ou, merd. Sa k di w? That's it! Li pa ka itil ou, merd. Papi. W ap kite l. W ap kite l! Epi that's it. Ou panse w ap kite l? Ou pral fè m kite l? Mwen m di w ap kite l. Papi, m p ap kite l. Mwen m di w ap kite l. Ou pa ka fè chwa pou mwen. Se sa. Èske m te fè chwa pou ou lè w t ap chwazi manmi? Papi, cheve trese a pa defini kiyès li ye, jis aprann konnen li. Ale, pa touche m fin pale. Bonswa. Kòman w ye bebe? Anfòm. Ale fò. Ah, kèk ti pwoblèm m gen an papi. Pa pale pwoblèm cheri. Papi di li pap dakò paske w gen cheve trese, trese, tou sa ou pa. Ok, sa pa konn di. Men cheri, èske w pa konnen m deja? Pale pi fò, pale pi fò, pale pi fò. Mwen konnen w, men m pa konn sa ka fèt vrèman. Kòman papi Kisa m ka fè? Èske w pa konnen? Èske w pa konnen m deja? Ou pa konnen m? Ou pa konnen kisa m ka fè, kisa m pa ka fè? Konbyen tan m gen avè w? Konbyen tan non, se vre, mwen non, men m pa vle pèdi papi m tou. Èske w pa konn fanmi m? Èske w pa konnen? Hein? Nou te nan zòn nan ansanm la. Nou te nan zòn nan ansanm. Ou wè m, mwen wè w, epi nou toujou avè m, pa vre? Ou konn kisa m ka fè, ou konn kisa m pa ka fè. Papa w di konsa dèske m gen djed nan tèt mwen, m pèse zòrèy, m pap ka renmen avèk tifi. Èske ou menm, èske ou menm ou met nan tèt ou m pap ka renmen avè w? M pa met nan tèt mwen nan sa, dayè m konnen ou se yon moun de byen, men m pa konn ki aksyon m ka poze vrèman. Èske ou pa renmen m? M renmen w, men m pa ka chwazi w olye de papa m. Ou pa ka chwazi m olye de papa w? Chwazi w se kòmsi abandone papi. Chwazi m, abandone papa w, e pa vre? Lè l vin parèt sa. Li vin parèt sa. Gade tout sa demwazèl la di mwen. Ou panse, tande, ban m di w, ou panse mwen menm, ou panse menm si m pa t yon bon moun, ou panse mwen menm si m pa t yon bon moun, a di m t ap janm al rankontre w pou m pale avè w, lè se pa pou wè m gen djed, m pèse zòrèy, m toujou nan zòn nan avè nèg ap griyen dan, ale di m se yon moun ki pa klasik. Men bebe, ban m di w, ou konnen mwen menm m renmen w, ou konnen m renmen w anpil. E ou konnen tout sa m ka fè, tout sa m pa ka fè. Pa vre? Ou konnen mwen menm, m pa yon move moun. Se pa djed la k nan tèt mwen pou panse ke m se yon move moun. Ou tande? Tout sa k pa bon yo pa bon. Ou konprann? Sa vle di, menm lè m toujou nan zòn nan, m gen patnè m, m ap griyen dan avè yo, men m pa fè tout bagay. Èske ou tande bebe? Sa vle di, m a ou kwè nan ou, e bebe m kwè pou kwè nan mwen. Ok, men sa n ap fè de preferans. Papi ap la pita lè l vini al kote papi silteplè. Bebe ban m di w, èske w panse l ap bon mwen pita pase jodi? Fè l pou nou, fè l pou byen nou, fè l pou lanmou nou. Yeah, m ap fè l pou lanmou nou. Men èske w panse jan w vin di l lan, ale di papa w, papa w pral tande l? Èske w panse sa? Èske w panse l ap tande l? Men li pap di an konsa, li ka pa ka, li ka an kolè, kriz kolè ka fè l pa vle tande w, men depi li wè jan w ye, fason, tou sa. Ou panse sa? Ou panse l pap tire kou sou mwen? M konn papa m, m konn w tou. E la sa k gen la? Bonswa pè a. Bon, jodi a pè a, m deside vin kote w akoz de Rosie. Ou konnen Rosie mennaj mwen e se yon fanm ke m renmen anpil. Ou konnen m renmen fanm nan e sa m tande k ap pale, sa m tande k ap pale, sa vle di sa. Èske w pale tankou yon moun sivilize? Bon, se pa sa. Fè yon entwospeksyon. Bon, pou m byen di w pè a, ou konnen mwen e konsa m lage. Èske w konprann? Èske w konnen lavi fè nou mòn kwake nou fas? Wi, m konn sa. Men ale di tanperaman m, ou ka wè stil mwen. Ale di stil mwen, ou pa ka jije m nan pale. Bon. Pè a, èske w ap tande m? Monsieur, je suis le diable, le diable ne négocie pas. M te pale ak Rosie, se tout. Pè a, m konprann. Èske w ka ban m yon grenn minit? Yon grenn minit. De grenn minit devan, men pa pou konvenk mwen. Enben ok, ok pè a. M pa, ok. M vin la pou m te, m te vin la pou m pale avè w, men m pa t vin la pou m konvenk. Ou deranje m, ou pa t mande m si w deranje m nan tan. Èske m deranje w pè a? Anpil. Enben eskize pè a. Èske w ka tande m kounya? Enben ok. Kòm pè a, m te vin la, m santi m deranje w, men eskize. Bon. Pou Rosie m vin la pè a, ou konnen se yon fanm ke m renmen anpil. Ou konnen se yon fanm ke m renmen anpil pè a, sa vle di, m tande Rosie vin kote m. Rosie! Rosie ap di m konsa ke, Rosie ap di m konsa ke ou pa renmen nèg ki gen djed, ou pa renmen nèg ki gen djed, epi mwen menm, antanke yon ti jèn ki gen djed, men m pa vle pou pran djed la pou move bagay. Èske ou ka akonpanye jenòm sa? Ah wi. Men afè l ap pale li fin kontan just tande. Deranje. Men papi m pa wè frè w yo. Frè sa yo, se yo k peye lekòl mwen. Si m pa trete yo, ou chita nan kay mwen. Ou wè sa? Men papi ou panse peye lekòl lan ka fè bonè m sèlman? Ou panse si w fin peye lekòl lan pou mwen, a lekòl lan m ka. Yon ti konsa pa ka fèt. Non, pè a, pè a, Papi m pap ka marye a lekòl la, m pap ka fè Rosie, talè, talè, Rosie, Rosie, talè, talè, talè. Pè a, pè a pa yon kesyon de tit. Gade tit moun nan pou wè, l ap pale, l ap touche m, ekoute. E pa dèske w wè Jade nan tèt mwen, sa lè di pou panse ke m pa ka renmen avèk pitit. Ekoute. Men atansyon pè a. Premyèman, m fòme, m edike. Kisa m te di w lè w parèt yon kote? Li vini, l lonje men l kòmsi se kamarad li, kòmsi se yon moun li konn. Non, pè a, pè a ban m di w pè a, ou pa bezwen kamarad mwen pou sa pè a. Sa vle di estil mwen konsa pè a. Èske w konprann? Estil mwen konsa pè a, m vini. Èske w pa wont pou prezante? Non, èske w pa wont? Li just vle yon ti atansyon nan men w. Èske w pa wont pou prezante m jan de tip sa? Èske se pou sa m te vini? Pè a, pè a, tande m kounya pè a. Èske w ap tande m? Èske si l te vin la vrèman te reyaji jan w di a? Pè a, m pa vin la, m pa vin la pou m goumen avè w. Men fò w tande m tou pè a. Fè sa pou mwen, ou pa vle bonè m, ou pa anvi wè m erez. Pè a, ou konnen m renmen pitit fi w la. E vle pa vle pè a m ap renmen avè l. E m ap ret avè l pou letènite. Pase pè a m renmen fanm nan. Pa pase Jade ki nan tèt mwen an pou di konsa ke m se yon move tip. E m pa yon move tip. Pa gade moun sou laparans, oke? Ou ka wè stil mwen, abiman m, epi Jade ki nan tèt mwen m pèse zòrèy, men atansyon. Oke pè a. Sa vle di m pa nenpòt moun. E m renmen pitit fi w la. M vle w konprann mwen pè a. Èl se yon fanm ke m renmen e m ap marye avè l. Ok pè a. Sa vle di, sa w te panse a, sa w te panse pè a, retire l nan tèt ou. Ok, retire l nan tèt ou, sa vle di pou move moun ou pran m nan m pa sa. Ou fini? Èske w konprann mwen pè a? Èske se tou? Jodi a pè a m vini pou m di w ke m avè Rosie n ap marye. M konprann ou, èske w fini? N ap marye pè a. Èske w fini? E se yon fanm ke m renmen. E menm lè w ta mete l deyò pè a, m ap pran l m al lakay mwen avè l. Èske w fini? E m gen kapasite pou sa pou m pran l pou m mete l lakay mwen. Ou fini? Tout sa w te kontinye, m ap fini l pou li. Mèsi. Ok pè a. Enben ok. Papi, ou pa Get out, Marie! Get out. Enben ok, w ap chwazi swa mwen menm oubyen lekòl la. Pè a, m ale pè a.